guys! Welcome back to Life with Chantal, ok? So, kijan nou ye jodi an la guys? Kijan nou ye jodi an? Ah, kijan nou ye? Kijan nou ye jodi an? So, guys, se yon bon maten. You know, m leve, m gentan benyen, so m santi m byen fre la, epi m di, ban m fè yon ti videyo. So, di m kijan nou ye. Sa fè kèk jou nou pa wè. So, kòman nou ye kwa? Fè m konnen nan kòmantè a. Kijan nou ye? So, m p ap pale twòp maten an. Ban m di nou kisa k mennen m la maten an. I'm just happy, you know. M jis kontan, m toujou di nou. Fè kè nou kontan. Fè kè nou kontan, guys. Lavi a kout. Fè kè nou kontan. So, bref, men sa k mennen m. Guys, jan nou konnen, wè figi mwen? Figi m pa sen. Figi m gon pakèt enpèfeksyon ladan l. Donk, e poutèt sa, m toujou ap fè remèd natirèl. Natirèl, natirèl. So, yeah, guys. So, jodi a m di m ap pataje avèk nou. Guys, se pa mwen menm ki vin a remèd yo, e sou YouTube m wè yo tou. Epi m ap fè yo, m di, bon, m fè videyo m tou. Pou m montre nou kijan m pran swen figi m, men figi an. Nou wè? So, ann ale, m pral montre nou kisa m fè. You know, m fè plizyè. But m pral montre nou youn ladan yo. Ok? Come on, let's go. So, yes guys, kounye a nou nan bathroom nan. M pral montre nou bagay yo. Ok? So, men engredyan yo. Engredyan yo, ban m montre nou. Talè, m ap montre nou, m ap ranje yo byen ranje. M kapab montre nou, m ap ranje yo byen ranje. Alright, let me show y'all. Turmeric. Nou genyen honey, siwo myèl. Nou genyen sitwon, guys. E nou genyen ti bòl sa pou nou prepare. Ok? Ti bòl sa, li pa gwo. You know. So, se sa nou genyen, pa vre? Turmeric, si nou ka byen wè l. Honey, ki rele siwo myèl nan kreyòl. Nou gen sitwon jòn sa, paske lòt la pa fin twò bon pou po, donk li bon. Epi ti bòl sa. Ok? Alright. Guys, nou gen sa. Ok, nou gen ti sèvyèt sa. Ok. Epi, nou gen sa, se dlo cho ki ladan. Yo. Oh, sa k fè kote nou pa gen sa la? Sorry. Se dlo cho ki ladan. Kounye a, guys, sa nou fè, avan nou fè sa, nou mouye sa nan dlo cho a. Epi, mwen menm, mwen renmen mouye ti figi m tou. Figi m lave deja, guys. M gentan benyen, m di nou. Ok, m fè sa. Ok, so. Alright. And then, nan dlo cho a kounye a, m al vide dlo cho a sou sa paske m pa vle. M pa vle. M pa vle mete l nan figi m paske m konnen, you know, yo va fè m bagay. So, m pral fè sa, guys. Li ti jan difisil paske se sèl mwen ki la k ap filme, tout moun ap dòmi. M pa konn kijan m ap byen montre nou bagay la. But, wait a minute. M gade wè sa m ka fè. M ap vini, guys. Hey guys, so. So, apre nou fin fè sa, my bad, paske m te sipoze, no, m te sipoze fè melanj la avan. Kounye a nou pral fè melanj la, guys. Anyway, ti bòl la, ok? Sa se sitwon an. Nòmalman, moun yo toujou mezire. Mwen, m pa pran anpil, m just met yon ti gout, m ap montre nou, m pa mezire maten. Ok. So guys, men ni. Vrèman, li pa menm yon demi an kiyè. Paske m kwè mete sitwon vrèman souvan. Po m frajil, guys. Nenpòt sa, m ta met bagay la, m panse li pral fè m byen, epi tou li pa fè m byen. But sa, m ap fè l kèk tan, m panse li bon. Nou yon ti gout, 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 gout sitwon. Epi, sa se siwo myèl la, mete. Mete kantite pou turmeric lan kapab, you know, jwenn ase likid pou li bagay. So now, men ni, si m te ka wè, men ni. Se dlo sitwon an avèk, you know. Now guys, nou mete turmeric lan ladan. Nou pa mete anpil ditou. Paske li vrèman tache, li ka gate rad sou ou, epi tou li ka fè men w rete pou anpil. Nou wè guys, m pa met anpil turmeric ditou. Li pa anpil. Oh, m ja pran telefòn nan m ka montre nou, paske I want, m vle nou pou nou wè. But guys, li pa anpil ditou. Nou wè? Nou wè li? Oh my God, non, m jete bagay la. There you go. M fin brase l. Guys, jis pa mete anpil. Pou turmeric lan, yon vye ti kras nan yo chak. Epi nou wè l? Nou wè l? Nou wè se likid la? Nou wè li? Nou wè l nan sa la, wi. Li pa anpil menm. Men telefòn nan fò bon kote, m jis pa vle retire l pou l pa gate. Paske m vle nou wè tout bagay sa m ap fè yo. So, jis konnen, yon ti gout gout sitwon, pa menm bezwen yon demi kiyè menm. Siwo myèl la ka yon ti jan plis, petèt demi kiyè, sa depan de gwosè figi w. Epi si w vle pase tout nan kou w tou. M toujou pase tout nan kou m, but m pa kwè m ap pase maten, m ap gade pou m wè. Ok? So, mwen rezon k fè m pase twal cho a nan figi mwen, mwen, kòmsi lè m fin fè sa, guys, mwen konn estime gen kèk jèm ki anba po a k ap sòti, yo sòti vrèman. Li vrèman enpòtan. But, yon bagay pou nou sonje, lè nou fin fè sa, lè n ap re-rense bagay sa nan figi nou, rense l avèk dlo frèt. Nan senk lan, rense l avèk dlo frèt, dlo vrèman frèt. Pou pò yo ka bouche. E sa yo di sou YouTube lan. Pou pò yo ka bouche. Paske yo di lè w mete dlo cho an, li ouvri pò yo. Ou pa vle pò yo rete tou ouvri pou mikwòb pa rantre nan po w, ok? So, come on now, ann pase l. Gen moun ki gen yon ti bagay nan men, e dwèt mwen m itilize. Paske se yon bagay kole li ye. Yo ann kole sou po. So. Non. E poukwa pa? Paske tout sou bouch mwen, tout bagay la gen honey ladan. Siwo myèl, guys. Pandan m ap tann li, m pa amize m. M ap niche bouch mwen. That's funny. Guys, pa pase l anba zye nou. Yo pa vle nou pase medikaman anba zye nou. Li ka ride anba zye nou. Li fè anba zye nou. Tankou nou konn wè kijan lè w vin rantre nan laj, anba zye w vin ride. Nou pa vle sa fèt twò rapid. Kite l fèt natirèlman. However, yo vann medikaman pou sa, son moun bagay so. Si se le ka, yon moun ka toujou achte l. But, se ap yon bagay ki fèt pou sa menm. Men pa pase medikaman natirèl yo nou fè yo anba zye nou, yo di. Ah, mwen m ap byen aprann, papa. Guys, m sou YouTube, m ap aprann sou YouTube. Gade videyo yo rèd. Gade videyo yo rèd, guys. Epi depi m wè yo se bagay m ka benefisye de yo, m tou abòne. Si bagay la ede w, abòne, ou konprann? Si ti videyo sa m fè la tou, nou wè li vrèman ede nou. Guys, poukisa nou pa abòne? Abòne! M konnen gen moun k ap gade k pa janm abòne. Gen moun ki gade videyo a, petèt yo ri, yo renmen l, aprè sa yo jis fèmen ale. Guys, si w gade ti videyo a, ou wè li yon ti jan, you know, li mache nan san w, oubyen w aprann yon bagay kanmenm de li. Abòne epi renmen, like. Next time lè moun nan fè yon lòt videyo, non sèlman w ap wè l, epi tou, w ap ankouraje moun nan pou l kontinye fè videyo. Lè w abòne e ou renmen videyo a, e sa w di moun nan? Ou di moun nan kontinye. But lè w vini ou jis gade videyo a epi tou w vire do w ale. Li pa nice, li pa saj ditou. Paske wè, m leve la, m leve la, m fin benyen. E travay mwen m ta pral fè la, men non, m ta pral clean figi m vrèman, men m di konsa, bon m fè ti videyo a. Men se konnen nou pa konnen kijan lè w ap fè videyo sa pran tan. Sa pran tan wi. So, si m ap pèdi tan fè ti videyo pou nou guys, poukisa nou pa vle pataje videyo a, you know, videyo yo, like yo, ankouraje m. M pa gen tan guys, m gen lòt travay men malgre sa m fè ti videyo yo pou nou, pou m wè kijan, ou konprann? Guys, ou konnen gen moun, yo konprann lavi yon lòt jan. Gen moun se vye bagay y al fè, jis paske li difisil pou fè pwogrè, pou fè siksè. Li pran tan. Gen moun ki pa gen tout tan sa yo jis al fè bagay ki mal pou yo gen kòb. But se yon moun li pran le droit chemin, li pran wout ki nòmal la. Ankouraje l. Ankouraje l. Guys, n ap gade videyo yo. Depi nou renmen yo, abòne, like. Tande? Se pa pou mwen sèlman non, pou tout moun k ap fè videyo. Se pou nou yo fè yo, pou nou gade. Èske m te ka fè videyo moun lakay mwen, ou m tou lakay avèk moun yo? Se pou nou. Si nou pa gade videyo yo, guys, nou pa renmen yo, epi chanèl la pa grandi, kijan m ap fè fè ti kòb? Mwen menm m pa konn pou tout moun. Se pou m ka, e pou l ka vin grandi, pou m ka touche sou YouTube, e sa k fè m ap fè l. Cheri m yo, fò nou konprann sa. Nou konnen m apresye nou anpil. So, men figi an. Ok? Men figi an. So, li gen bagay lan sou li la. Nou wè? Si ou vle pase l sou bouch ou, li pa yon pwoblèm. Paske tout sa k ladan yo la, ou ka manje tout. Turmeric, ou ka fè manje ak turmeric. Nou konnen sa, pa vre? Nou konnen siwo myèl kijan nou renmen yo. Pa egzanp, ou ka met yon ti siwo myèl sou bouch ou la, epi w al bo mari w. Mwah! So, ou ka bwè l tou menm. Epi sitwon, se tout ce qu'il faut. Sitwon bon pou pèdi pwa. Guys, maten an m leve, m gentan pran ti dlo tyèd mwen, m prije ti sitwon m ladan l. So, sitwon sa wi, sitwon sa trè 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 bon. But fò ta fè l chak maten, w ap wè l. Nou wè jan m gra? E m ap fè bagay pou m desann, so. Nou imajine si m pa t fè anyen, m t ap laje peyi an. Vant mwen t ap laje sa. But, m konprann tou gen moun ki fè ti resèt epi tou yo pa pèdi pwa. Tout moun pa pèdi pwa menm jan. Guys, epi tou, aprann sa. Lè nou jèn, nou pèdi pwa pi fasil, pi vit. Nan jèn aj mwen guys, m pa t bezwen pè. Jodi an m pran ti pwa, demen m pèdi l. But kounye a guys, s on etènite. You know, s on batay pou m batay pou m pèdi pwa. So, si nou kòmanse antre nan laj menm jan avèk mwen, fè trè atansyon pou nou pa pran pwa paske li pa prale, pwosesis lan pa ale menm jan avèk lè nou te jèn. L ap pran mil an pou nou pèdi pwa back. So, however, si nou pa ka pèdi pwa, pa touye tèt nou. Kenbe kò nou byen sexy, byen bèl, pou nou toujou atire moun ki nan lavi nou an. Lè w gwo pa vle di lavi w fini. Kenbe kò w byen sexy, byen bèl toujou, you know, fè ti resèt sa yo pou vizaj ou, you know. See what I'm saying? So guys, m ap kite l fon ti tan, m ap wè nou talè. Hey guys, I'm back. We are back. We are back. Nou retounen. So, this is too much, guys. So yeah, guys, nou retounen. Li gon bon ti tan nan figi mwen, paske m t al manje, paske m te grangou, you know. E kounye a nou pral rense l. So, men kijan l ye, guys, nan figi a. So nou pral rense l, li vrèman kole, nou tande sa? So, nou pral rense l, e nou gen Jenny la pou ki, you know, filme pou nou. Pou nou ka wè kijan m ap rense l. Jenny, sa w fè nan tèt mwen la? So, guys, nou pral wè lè n ap rense l. Sorry, guys. Sorry. Guys, manman m, li t ap kòmanse fè l e li kontinye fè l e li bliye li pa mete l sou videyo. Really, Jenny? So guys, se sa k fèk rive a. Sa l di an, se sa k rive. M konnen m ap montre nou mwen menm k ap rense figi an. Poutan m pa t kòmanse videyo a. So, sorry. Ok. Alright. So, m toujou pran ti sèvyèt pou m finalize bagay la paske men m pa ka fin fè tout nèt. Sa e ti sèvyèt m t ap fè figi m talè a. Oh, it's here, Jimmy. Thank you. Ok, guys, m siye l. Alright, ready? Paske gen, I'm trying pou di paske. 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 Yeah, paske gen kras k ap rete, n ap bezwen ti twal. Pa gen ta ale nan bon sèvyèt pwòp nou, non, paske, you know what I'm saying? L ap rete ladan. Nou wè? Figi an? Eh? Cheri, m ap fè yon videyo w ap chante. Ok, guys. So, men vizaj la. M pa lave l avèk lòt savon, non. M pa konnen, m jis rense l. M kite l konsa paske m di m pa vle l savonnen. M te gentan savonnen figi m avan mwen te vin, m te menm pase remèd la. Jimmy, oh my God, Jimmy is too much. Ok, guys, so, right now, m pral eseye pase yon ti krèm. Pa fè sa, Jimmy. Jimmy, pa fè sa. Jimmy, non, pa fè sa. Pa fè sa. I'm trying to use it. I know. Mwen kounye a chwazi pou fè sa pandan m ap fè videyo a. No. What's wrong with Jimmy here? Jimmy, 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 keep it quiet, okay? Keep it quiet, please. Konn papi ap dòmi. Pa fè sa. Oh my goodness, Jimmy is too much, guys. Ok, guys, m toujou lè m fini, m pase yon ti krèm. Oh, by the way, m ap fè reklam, donk m sa pote nou. Po m sèch, so krèm sa li vrèman ede. That's what I use. This is what I use. Se sa m itilize. So, non? M va chifonnen figi an, guys. Nou wè ti mouchwa m nan tèt mwen? So, se sa, guys. E konsa m pran swen ti figi mwen. Nou wè li, guys? So, sa se, I'm sorry. Sa se vizaj la, sa. Nou wè li? Nou ka eseye l pou nou di m kijan nou renmen l. Paske l ap ede nou. L ap vrèman ede nou. Tanzantan, nou wè, lè nou wè, nou wè yon bouton. Yon bouton fèk ap vini. Yo vini, yo ale, yo vini, yo ale. Donk ti bagay sa yo se yo m fè pou m ka rale yon souf avèk bouton paske lòt pwodui yo pa mache avèk mwen. Kò m pa tolere yo, you know. M plis tolere natirèl yo, pwodui natirèl yo. So, se sa m fè. Bon, m konnen gen moun lòt yo ale avèk yo. Fè l. Fè sa k ap fè w byen bèl. Fè sa k fè w plezi. Depi l pa yon peche, you know. Depi l pa yon peche, sispann fè moun plezi. Depi l pa yon peche, moun ki nan vi w lan pa gen pwoblèm avèk li. Fè sa k fè w bèl, pa fè sa k, I mean, sa k fè w byen. Pa fè yon bagay ki fè yon lòt moun byen, tandike ou menm li pa fè w byen. Depi l pa gen anyen pou l wè ak Bondye, li pa deranje konsyans moun. Jis fè l. Mwen menm natirèl lan k bon pou mwen e li m fè. Menm si se atifisyèl lan ki bon pou ou, fè l. Fè l. Sa sèlman jis konnen li gen efè segondè li. Ou konprann? Donk li t ap pi bon pou nou fè natirèl yo. Men, se toujou pèsonèl bagay sa yo. Ou konprann? Se toujou vi prive nou. Nou fè sa k fè nou byen. So guys, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la. Ou konprann? Peze ti klòch lan pou nou ka toujou notifye lè nou lage yon videyo. Guys, renmen videyo yo tanpri. Renmen videyo yo. Like. Ok? Like. Epi tou, rete avèk nou. N ap vini avèk lòt ti videyo pou nou. Donk, se tout sa m te gen pou nou. Epi, sa se Life with Chantal. Bye bye.